Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Machann Zen Ayiti se sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann zen. Sepandan, nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a. N ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt! Fim k ap fèt! Bonjou bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou Machann Zen Ayiti. Jodi a se 15 janvye 2020. Enfòmasyon nou pote pou ou la mezanmi, Matyas, nou konnen Matyas ki t al fon dezòd Sen Kristòf kote prezidan te fin depoze yon jèb flè nan memwa viktim 12 janvye yo, Matyas avèk yon gwoup jenn gason jenès men pwòp, yo te pran flè prezidan an mete a, yo rache l voye jete, yo mete pa yo e Matyas ki te tante anpeche prezidan an donk nan seremoni donk pou yo depoze flè a, antouka Matyas kouwè l ye la, lapolis ap chèche l kou chen fou, ebyen misye ki te rele nan yon stasyon radyo kote Matyas te kriye tankou ti bebe, Matyas pa ka kenbe ankò tèlman misye ap kriye, antouka bagay yo vrèman konplike pou Matyas ki gentan di l pral fè 2 zan prizon, anpil anpil lòbèy pete, donk nou pral fè w swiv tande Matyas vrèman, Matyas ki rive nan moman la 2 pye l yon grenn sou li. Ok, donk gen anpil moun k ap plenyen pou notifikasyon yo pa jwenn, kite nou montre w kòman pou w abone si w poko fè l, men si w te gentan fè l, verifye pou wè si ti klòch la byen koche si l sou tout. Pran kèk segond sèlman, chèche Machann Zen Ayiti. Aprè sa, gade agoch, w ap wè subscribe oubyen abone. Lè ou fin abone, voye je w adwat ekran an, w ap wè yon ti klòch. Lè w fin peze ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Ebyen bourik la toujou chaje e li pa janm kanpe, donk Matyas jan n te di w li a, nan seremoni ki t ap fèt nan dat 12 janvye nan memwa viktim yo, nou konnen, donk nou konnen sa yo deja, men sa ki te pase, Matyas li menm ki t al fè dezòd, donk prezidan ki te depoze yon jèb flè, Matyas Dandò avèk yon gwoup jèn jenès men pwòp, yo deside retire l, rache l, yo pran l, yo rache l miyèt moso, kòlè, donk nèg yo vrèman an kolè, aprè sa yo mete pa yo, yo di se pa yo a ki bon, donk pou sa Matyas te fè a, ebyen lapolis ap chèche misye kou chen fou la, donk yo mete manda dèyè Matyas Dantor, ebyen donk maten an nou t ap tande nan yon stasyon radyo kote donk yo te gentan anonse sa, yo potko desène manda a, ebyen Matyas bò kote pa l ki gentan ap rele nan radyo, misye kriye deran dlo deran larim, bon mwen p ap pale anpil, ban m envite w tande Matyas Dandor. Mwen se manda a, se difèt ke Matyas pa t pran responsablite l apre 12 janvye. Pou l te fè yon bon lopital ki ka non sèlman resevwa moun ki toujou ki malad nan tèt yo, ki ka resevwa tou moun ki andikape ki pa gen mwayen pou yo bay tèt yo swen, an memwa de 300 mil moun ki te mouri 12 janvye yo. M panse manda a, se paske petèt Matyas pa t pran responsablite l pou l te mete nan sistèm edikatif la yon mwayen pou fè timoun yo konprann sa vle di yon tranbleman de tè e kòman pou yo pwoteje tèt yo. Mwen menm m panse yo voye manda a paske m te minis enteryè, mwen pa t pran dè mezi avèk kolektivite yo pou pèmèt ke moun yo konstwi nan bon kondisyon. Mwen menm m panse manda a se paske m t al abite bò kanal oubyen sou rigòl, m panse manda a se paske yo twouve ke m konplis nan lanmò 300 mil moun yo. Lè m tande yo di m manda a se paske m te jete fatra ki te sou espas mal antreteni ke yo antere san zonè 300 mil Ayisyen, m ri. Lè m tande manda se paske jenès mwen pwòp, pil jenn gason, jenn fanm ki pare pou yo goumen, ki konn goumen, se paske nou t al depoze yon jèb flè ki te reprezante 2 gouden, 25 kòb, 30 kòb, 5 goud, 20 goud nou yo, paske nou estime se nou menm ki te nan menm kote, nan menm milye, se nou menm ki sanble ak moun sa yo ki antere nan fòs komin yo, mwen di tèt mwen, sa pa serye. Men, kòm mwen te di komisè di gouvènman an, m te di l sa lontan, e m panse l pa t ko jwenn bon agiman, oubyen l pa t ko jwenn, paske se te yon gwo imilyasyon. Jou sa a, Jovenel pa t kouri pou nou. Li te kouri paske laprès entènasyonal te an gran nonb. Près ki pa konn ba nou pa an te an gran nonb. Près ki bliye jounalis k ap tonbe yo te an gran nonb. Pèp ki pa denonse anachi Jovenel Moïse, près ki pa denonse anachi Jovenel Moïse yo te an gran nonb. Jovenel Moïse t ap kouri pou lave po l. Men mezanmi, si w ban yon manda pou mwen paske m jete flè, m di w, m di moun sa yo ki mouri 12 janvye yo pa bezwen flè nan men moun tankou Jovenel Moïse ki pa t al depoze flè pou moun Lasalin yo, ki pa t al depoze flè pou moun Kafou Fèy yo, ki pa t sòti yon tweet pou Néhémie, pou Rospide oubyen pou Legagneur, m sezi. Èske se pou nou manda a te dwe sòti anvan oubyen èske manda a te dwe sòti apre? Apre ke yo te fin arete moun ki te antre nan konspirasyon ak Bill Clinton, CIRH, pou te manje prè de 13 milya de dola ke kontribyab nan tout mond lan te bay pou vini an sekou a moun sa yo, oubyen moun ki manje plis ke 4 milya de dola lajan Petro Caribe a. Mwen menm Osel, fòk di w m pare. M p ap kouri pou yo. Mwen p ap kouri pou pèsòn. Mwen sèlman ap tann manda a. Men se mwen k ap pot tèt mwen vini e m di tout fanmi m sa. M ap pot tèt mwen vini otomatikman manda a piblik. M ap deplase avèk jounalis nan machin mwen. M ap deplase avèk avoka nan machin mwen. Mwen pral pot tèt mwen ale. Si nèg yo vle kenbe m, yo mèt kenbe m. M a di ke yo gentan arete m avan y arete moun Petro Caribe yo. M a di yo gentan arete m anvan y arete moun CIRH yo. M a di yo gentan arete m anvan yo arete moun masak Lasalin yo. M a di yo gentan arete m anvan yo arete moun ki tiye pil jounalis yo, militan yo. M a di yo gentan arete m anvan yo arete moun ki manje kòb Dermalog la. M a di yo gentan arete m anvan yo arete moun ki manje kòb FDI. Yo arete m anvan Chérif Abdallah k ap manje kòb pèp la nan elikoptè. M panse jodi a m kare, m pare. M panse Jovenel ban m di w yon bagay, ban m di tout souflantchou, ti sousou k ap travay avèk ou, gen moun toujou. Gen moun ki gen moun nan moun yo. Mwen menm mwen se pitit Chantal Alexis. Depi m fèt m pa t janm vòlè afè moun. Non m pa t janm site nan vòlè yon fwa. M pa t menm konn leve tapi manman m. M pa t menm konn, manman m pa t janm bliye yon kòb nan pòch mwen pou m pa t di manman men ni. Non m pa ka site nan vòlè Jovenel. Jwenn tout agiman pou arete m, ou ka fè l. Gon pèp k ap dòmi. Gon pèp ki tankou yon gwo bèf yon timoun 12 an ap mennen. Gon pèp ki fè silans paske l gon transfè 50 dola k ap antre nan men l. Gon pèp ki fè silans, li pran pretèks se lòt moun k ap vòlè Jovenel inosan. Gon pèp ki pran pretèks paske li menm se yon vòl l ap tann, se nan yon gwo sal ta rive l ye, li prale. Gon ekip moun ki manfou, gon ekip moun ki di se boujwazi. Tankou Jovenel pa t gen zanmi boujwa. Tankou se pa boujwa ki te met Jovenel. Tankou moun ki manje kòb Petro Caribe yo pa boujwa. Kite m salye Lamothe pou m di l, kòm prizon pa fèt pou ou Lamothe, kòm prizon pa fèt pou Olivier Martelly, kòm prizon pa fèt pou Jovenel Moïse, Martine Moïse, pitit pèp la ka al pran prizon. Pitit Site Solèy la ka al pran prizon. Pitit Site Solèy la abitye viv tankou prizonye, l abitye viv san lopital, san swen sante, l abitye manje diri blanch, yo rele diri koton an, l abitye manje mayi moulen sèch ak zaboka, l abitye al lekòl apye, soulye vire de bò nan pye nou, l abitye al nan lekòl kote y ap mete nou deyò n pa ka peye, l abitye wè manman n k ap moute desann kamyon, k ap chèche lavi pou nou, ki se madan Sara, l abitye wè manman n k ap vòlè pou l ba nou manje jan l kapab, malgre l ap peye taks nan yon peyi yo pa ba l anyen. L abitye viv kote dlo ap inonde n chak jou, l abitye manje kote kanal ak egou, twalèt debouche, l abitye manje nan menm bòl ak mouch, l abitye dòmi menm kote ak ravèt. Jovenel, nou ka pran prizon. Men fò m di w, listwa pa janm pran tan pou l jije. M ka fè 2 zan prizon si w vle. Paske jodi an kle jistis nan nan pòch ou. Kle jistis nan nan men w. Men fò m di w, batay pou chanjman an ap fèt kanmenm. Paske jenès men pwòp pa sèlman Matyas, se yon pakèt jenn gason, jenn fanm ou gen pou arete jodi a. Jenès men pwòp pa ti gwoup jenn gason ou te wè ki t al depoze flè, flè 25 kòb, 25 goud, 50 goud. Pa flè ipokrizi anbasadris amerikèn nan t al depoze. Pil moun byen kostime, byen fre t al depoze sou tonm pil moun ki pa t ka manje yo. San yo pa t goumen yon jou menm pou yo fè yon bon lopital. Lopital jeneral jiskaprezan, gen moun ki kouche ladan l, k ap priye Bondye kilè l a jwenn yon sewòm. Doktè tèlman bliye l, menm li menm li bliye tèt li. M panse jodi a, reyalite a li klè. Jodi a nou pa mèt tèt nou. Jodi a nou, m p ap di nou zonbifye non, nou anvoute. Nou jis kwè jodi a se fòt nou. Yo di nou tout koupab. Se kòmsi yo te di nou tout vòlè. Yo di nou tout konplis. Se kòmsi yo di nou tout te nan Leta. Nou tout te nan manje kòb Petro Caribe, nou tout te nan manje kòb CIRH. Nou tout te nan tiye moun nan masak Lasalin, nou tout te nan tiye moun nan masak Kafou Fèy, nan Tokyo, nou tout te tiye jounalis, nou tout pa t fè lekòl pou pitit pèp la t al lekòl, nou tout pa t goumen pou te gen yon bon lopital. Jodi a nan peyi de fonksyonè Leta, m ap swiv kòtèj Jovenel, plis ke 30 machin, sèlman nan sekirite Jovenel gen plis ke 500 polisye, men moun Lasalin yo, si yo sèlman te jwenn 20 polisye, petèt jodi a pitit yo pa t ap kriye sou tonm yo. Jodi a se moun k ap siye machin nan lari a, se pitit moun ki te mouri 12 janvye. Lè manman l te mouri, li te gen 5 an, jodi a l gen 15 an, e se vit machin ak mande tanpri souple k fè l ap viv. Genyen tou pye yo koupe, yo andikape, pou yo pran yon kamyonèt, yo tankou moun k ap fè maraton, paske jodi a Leta pa goumen pou yo aprè 12 janvye, pou te kapab gen lavi miyò. Pa gen okenn asosyasyon, pa gen okenn envestisman ki fèt ki di, ann akonpanye moun sa yo. Nou te deja gen anpil andikape deja, ann akonpanye sa ki viktim aprè 12 janvye yo. Non, m panse yo pa fin andikape plis non, yo konsyan jodi a yo bliye yo. Pi gwo andikape yo, se de moun k ap touche kòb peyi an. Jovenel te gen kay, li achte kay pou li. Jovenel te gen machin, jodi a li gen plis ke 30 machin nan kòtèj li. Li te gentan enjenyè, jodi a kòm li konvèti tèt pastè. Pastè Jovenel ou mèt bay frè Matyas sanksyon, nou pare poun pran sanksyon si se pou verite. Nelson Mandela fè anpil tan prizon, men m toujou di sa, jodi an m di madanm mwen sa kareman, m di li di m si m te nan prizon m ta pral rele yon moun nan leta pou lage m, mwen di si w te fè sa m tap vomi w ak tout moun nan. Ou pa bezwen itilize oken relasyon, okenn relasyon nan phtk, PHTKang pou retire m nan prizon. Si m ap pran prizon m ap pran l sou fyète m, sou onè m. Paske manman m te toujou di m leve tèt tèt tout moun nan je. Epi di w pa dakò lè w pa dakò. Pa janm fè souf nan tchou boujwa, pa janm fè souf nan tchou nèg ki gen kòb. Moun ki gen kòb pa konn lè w ap fè sousou nan pye l, moun ki gen kòb pa janm renmen malere. Mwen menm mwen kanpe kare, sa n fin fè n fè l, e si gen pou n refè n t ap refè l ankò. E si nèg yo vle al depoze plant, Mande mande Matyas nan ki jiridiksyon yo soumèt manda. Pòtoprens oubyen Kwadèboukè Matyas? Kwadèboukè, Kwadèboukè, Kwadèboukè li ye. N ap di jenès men pwòp la, Darwin Laplann, Plant, Atougang, Makenzi. N ap di Aselwa, n ap di Didi Abolotcho Street, n ap di Fekens, Sia e Fanto. N ap di tout ekip la, sa m pa site yo. Prepare n, paske pou fè listwa fòk nou goumen. Nou pa pral kache, nou pa pral mawon, nou pa bandi. Nou pa gon plim sou nou, pa pou n ta gon kanif. Yo pap jwenn pretèks zam jan yo fè l pou Anèl la. Yo pap jwenn pretèks zam jan yo fè l pou Kilik, Jan Babas la. Zam nou se djòl nou. Zam nou se konviksyon nou. Zam nou se kouraj nou. Jenès mèt pwòp se nèg ki pa t gen dwèt long, dwèt anplis. Jenès mèt pwòp se moun ki viv ak sa yo genyen. Jenès mèt pwòp se pitit Site Solèy, pitit Solino, pitit Dekaro, pitit Jalouzi, pitit Pòtay Gèp, pitit geto nan peyi a. N al lekòl jan n te jwenn, n al lekòl jodi an lè w pase, lekòl la tounen yon legliz oubyen l tounen yon peristil, paske moun ki te fè lekòl la, menm li menm li te dwe al lekòl. Men nou goumen avèk konviksyon pou n fè tèt nou. Mwen pare. Mwen pare ke manda m ofisyalize, m ap desann, m ap desann aux yeux du monde. Nou gen yon près k ap rele m depi aletranje, mwen di yo depi manda a pare mwen menm mwen prale. Gen moun k ap di m pa kite nèg yo pran m, yo pral kenbe m nan prizon. Fò m di w sa, otomatikman nèg yo arete m, m ap di manman m pa vin wè m. Mwen gen yon timoun ki gen 3 zan, paske si m ap fè 2 zan Jovenel la nan prizon, si yo p ap pike m, si yo p ap tiye m anndan, m ap di m ap wè l lè l gen 5 an. E si m gen ti gason mwen ki gen 16 an, lè m ap sòti, m ap gen egzakteman 18 an. Men. A w ap kriye Matyas? La fyè. Matyas met grenn nan mouda w Matyas. La fyè de papa l ki te goumen. E lam sa yo Matyas, lam sa yo, lam sa yo ap vèse la, e ki lam yo ye? Sa vle di kisa? Èske. Pa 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 pou m goumen paske mwen wont. Mwen wont lè mwen pèp mwen ap dòmi. Lè mwen moun ou peye pou chanje sa ap plenyen menm jan a pèp la. L ap mande pèp la pou ede l. Mwen wont lè m gade pèp la k ap kontan. Senatè k prale, sa vle di ke se tout ki echwe. Mwen wont lè m gade m wè pèp la ap bat bravo pou moun yo di t vòlè k prale epi pi gwo vòlè chat mawon rete. Wi, l nan palè a. Epi l ap fè lalwa. Mwen wont. Mwen wont. Erezman, mwen gen mwen gen yon sou moun pou m abiye m rele Desalin. M pa janm pè anyen. M pa pè anyen. M pa pè blan. M se jenn ti gason ki poko gen kay. M pa gen anyen menm men m di tèt mwen fò m goumen, fò m goumen. Desalin te gen mwens chans ke mwen. Desalin pa t konn li, men l te gen konviksyon. Fò m goumen. M pare m, si yo ban m demen, alò aprè dezan. Bon, Mathias pa ka kontinye pale ankò, Mathias ap Non, kite Mathias respire. Antouka, jan nou t ap tande a, se te Mathias Dandor, Mathias Dandor, donk anpil moun donk gentan ap reyaji sou reyaksyon Mathias. Antouka, antouka, babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt news.